Sa fè yon bon tan depi ke mwen jwenn moun e ap mande m kijan mwen fè beat sou telefòn mwen. Ebyen, jodi a m vini pou m reponn nou nan yon videyo. An nou kòmanse. Premye bagay pou fè lè ou pral fè yon beat, se fin ouvri BandLab, e yon bagay ke n gentan fè depi nan kòmansman videyo an. Epi, klike sou ti bouton plis sa ki anba ekran an. Nou klike sou plis. Lè n klike sou plis, la li gentan ban nou opòtinite pou n di ak ki track n ap kòmanse. Men mwen menm mwen vle pou n kapab kòmanse avèk studio nou an vid. Donk mwen klike sou Open Studio. La studio mwen an chaje. Epi premye bagay m pral chwazi la, track ke m ap kòmanse. Èske se vwa, audio, gita, bass, loop, virtual instrument, e sampler oubyen drum machine. La mwen antre sou sampler. Donk la mwen klike sou browser sampler kit anlè an. Mwen klike sou li. Epi m ap chèche nan my kit. Epi m chwazi 4K Afro Drum Kit. Gen kick, kick, mwen gen rim shot, snare, mwen gen percussion, percussion, mwen gen hi-hat, epi mwen gen open hat. Men avan n kòmanse travay, gen yon seri de detay fòk nou jere avan. Donk la m ap glise ekran an desann. Ok, premye bagay mwen pral seleksyone 4 ba ke m pral kòmanse ansanm avè l. Donk mwen klike sou loop sa, m ale m avanse l. Ok, la m seleksyone 4 ba. Ok, dezyèm bagay ki pi enpòtan ankò, se tempo a. Sou ki tempo nou pral fè l. Donk m pral fè enstrimantal pa m nan sou tempo sou 100 BPM, mwen desann li 100 BPM. N ap anrejistre yon kick, n ap klike sou pwen wouj la anba pou n rekòd. Ok, nou pral rekòd dezyèm enstriman nou an. E la se, nou wè m gentan fè plizyè track ansanm avèk menm enstriman an, se pa yon bagay ki konplike. W ap sèlman klike sou ikòn miksè sa anba, men li anba a la, miksè. Epi lè w klike sou li, ou ale sou 3 ti pwen an ki akote track lan, ou wè l, men li la, 3 ti pwen sa. Epi ou chwazi pou diplike. Ou wè li, diplike, ou wè l ba w yon lòt track. Ou vle siprime l, klike sou 3 ti pwen an, remove. W ap klike isi. Ok, pou n fè dezyèm track nou an, yon rim shot k ap mache konsa. Ok, la n ale pou nou pati pou twazyèm track nou an. Nou pral mete yon katriyèm eleman pou nou kapab fè drum nou an konplè. Ok, nou pral lage. Ok, la nou pral ajoute yon enstriman. Pou n ajoute enstriman, n ap klike sou plis sa la. Ok, nou klike sou plis. Ok, kounye a n ap chwazi virtual instrument, enstriman vityèl. Mwen m pral mete yon gita. Se avèk gita m pral kòmanse. M seleksyone gita, epi mwen chwazi clean guitar. N ap chwazi yon electric bass. N ap antre ladan. Ba, n ap chwazi yon jazz bass. Ok. La, enstrimantal nou an deja prèske fini. Donk pou nou kapab fin ak sa, e an nou mete yon ti gita pou nou omwen ajoute yon ti epis nan bagay la. E n ap ajoute yon lòt ti gita ankò oubyen nenpòt lòt enstriman selon gou pa w. Konprann? Men mwen m vle ajoute yon ti gita jis pou mete yon ti piman nan bagay lan. Mwen chwazi yon gita clean soft. N ap record ti bonus gita nou an. Nou pati la. Tout bagay fini la, ann tande l ak tout sipriz lan.